Kote gòl la fè, se la jouwoumou an fè. Kote gòl la fè, se la jouwoumou an fè, se pwovèb jounen an mwen pote pou nou. Bonjour à toutes et à tous. Bienvenue sur ma chaîne YouTube Emmanuel Salomon. Kote gòl la fè, se la jouwoumou an fè. Bienvenue, bon lizay tout moun. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Kote gòl la fè, se la jouwoumou an fè. Se yon pwovèb, se yon lapawoli, yon pawòl grandèt. Nou toujou, jan n toujou fè l, nou pote pou ou chak jou yon pawòl, yon pwovèb, yon lapawoli, yon pawòl grandèt, pawòl granmoun yo konn pale, konn itilize, nou rapòte ou sa n tande nan bouch granmoun. Kote gòl la fè, se la jouwoumou an fè. Se yon pwovèb ki envite w, ki ankouraje w pa koute moun k ap di w pa fè tèl bagay, paske zòt pa fè sa. Sa ou di a, se sa menm. Paske lòtrejou, zòt t ap pale avèk yon jennonm sou koze bòlèt la. Ben, li te di zòt, menm pastè legliz lan jwe bòlèt tou. Paske sa montre, jan granmoun yo toujou di, kote gòl la fè, se la jouwoumou an fè. Sa vle di, pi piti toujou swiv pi gran. Kote gòl la fè, se la jouwoumou an fè. Pa okipe moun, chimen lajan pa gen pikan. Menm si pastè a di w li pa jwe, si boul la fè premye lo, li p ap kite lajan ale. M swete nou konprann sans pwovèb lan, kote gòl la fè, se la jouwoumou an fè. Kanta pou mwen, m ban nou randevou demen pou yon lòt pwovèb. Kenbe la, pa lage, a mwen la ye, bon lizay, bòn joune tout moun. Kenbe la, pa lage, a mwen la ye, bon lizay. À bientôt. Ustedes pueden aceptar mi negocio o aceptar las consecuencias. Plata o plomo.